Bondye beni nou, kijan nou ye? Mwen retounen avèk yon lòt videyo ankò. Mwen di Bondye anpil mèsi ki pèmèt ke mwen kapab la. Mwen sèlman pase pou m di avèk tout moun k ap gade videyo sa, espesyalman, angajman ke ou pran an, ou kapab reyisi ladan l. Pa kite okenn moun defini kiyès ou ye. Sèlman moun ki ka fè sa se Bondye l rele. Se sèlman Bondye ki ka defini kiyès ke ou ye. Tande sa. Pa kite mantalite kote w ap viv, anviwònman kote w ap viv, domine lespri w, domine nanm ou pou fè w pa avanse nan sa ke ou vle fè. Dayè, pwason an ap viv nan dlo a men l pa anndan l. Pou m al pi lwen avè w, bato a bezwen dlo pou l vwayaje, men dlo a pa anndan l. Sa m vle di pa la, kèlkeswa kritik ke moun ap pote, kèlkeswa kritik, ke l sèvi w dlo pou w kapab vwayaje pou w rive nan destine w. Donk, Dieu est fidèle, Dieu kapab. Sèlman ou bezwen kwè, fokis, fè sa w gen pou fè, w ap rive kanmenm. Pa kite moun ki pa menm konn kote yo prale ap ba w direksyon. Dayè, si moun nan pa konn kote l prale, ki direksyon posib li ka ba w? Fè tèt ou travay. Kèlkeswa angajman ke ou pran, m ap di sa ankò, pou w reyisi nan lavi, pa kite anviwònman domine w. Pa kite kote w ap viv fè pwa sou ou. Se ou menm ki tèt la, se ou menm ki konn kote w prale, pèsonn pa konnen. Fè sa w gen pou fè. Dayè met Bondye avan, ou pa ka echwe. Bondye beni w.